Kòman nou ye? TIB nan kay la, se Plak la avèk Boutwòs. 4 Fasad pa la avèk nou pou le moman. Nou jis te vle fè videyo sa pou n di yon gwo mèsi a tout moun ki follow paj Instagram nan. E n ap travay, mizik la prè, mizik la prè pou l lage. N ap lage mizik la avèk tout yon videyo lirik. L ap sou paj YouTube nou fèk kreye pou TIB a. E link chanèl la ap nan deskripsyon paj Instagram nan. Ankò yon gwo mèsi a tout moun. Pataje paj Instagram nan avèk zanmi w. E pataje mizik lan avèk yo tou lè l soti. E videyo mizik la ap soti tou avan ane a fini. E nou vle di yon gwo mèsi tou avèk Five Star pou sipò yo. Y ap sipòte nou avèk mizik lan. E mèsi tou avèk Abdias ou ba nou yon bèl travay. E ya, nou vle remèsye tout moun. E pa bliye, link chanèl la m di nou l ap nan deskripsyon paj Instagram nan. Al ladann, ale abòne avèk chanèl la. E ya. Nou deja konnen l deja, Boutwòs nan kay la, jan nou tande Playa di nou an, w ap wè YouTube channel la nan videyo sa kounya, ou menm ki potko subscribe, fè sa kounya, pataje, pataje paj la a tout zanmi w, w ap jwenn bèl bagay anprann, bèl mizik karayibeyen. Pou jwenn mizik sa yo, fò w subscribe to channel True Island Boys la, anprann. Epi follow paj lan, pataje l a zanmi w, ou konnen zanmi w renmen bèl mizik kreyòl, bèl mizik karayibeyen, pataje l, fè mesaj la pase pase True Island Boys pot anpil bèl mesaj pou nou, pou fanatik yo, konprann, ret sou standby, n ap jwenn bon bagay. M fè nwit la m ap panse avèk ou m pa t kapab dòmi. Se lè n ansanm n ap mache men w nan menm pandan w ap zouye.